An e sa yo rele pen tranche a. Se pa byen nòmal bagay men. Grangou rèd nan mouda m la menm. Yon 5 m ta manje ladan l wi, m pa wè. Oh. Kisa? Efe. Li pa la. Efe. Li pa la m di w. Bon Efe reponn li di li pa la. M pa kwè. Oh, kòman pou Efe pa la? E pa Efe k reponn la? Ki fek reponn la? Efe! Oh. M pa kwè, m pa kwè, oh, fò m al gad sa Efe ap fè anndan. Efe ap fè yon bagay anndan. Oh oh. Ayisyen gèlè tande de kote. M di nèg la m pa la, l antre gèt jwenn nèg sou moun. Aprè nan zòrèy w, kibò w tande ankò? Chee, m di nèg la m pa la, l fouye tèt li anndan. Ou di w pa la. Kòman w di w pa la, Efe? Oh oh, kòman w fè sòt konsa? Lè w di yon moun ou pa la, ou pa konn kisa sa vle di? Nan gyèt mesye. Sa misye ap vin preche m la? Gadon tenten mesye. Yo papa m pa renmen nèg sou moun non frè. Lè fini tou e pa patnè m ou ye m vin lakay ou wap pouse kò sou mwen sa w fè m la. E ki la moral wap vin fè m la hein? Ou pa konn sa pa la pa en vle di m di w m pa la oh oh m pa la frè. Gyèt! An Evo repete menm kaka a ankò, ou pa la. Lè w di w pa la, on moun ki te dwe di w swa Èvè pa la, oubyen men ou menm ankò ou pa ka di w pa la non. Si w di w pa la, bon w la vre. Hein? Kon fè sòt kon. An, e sa l vle di? Ebyen misye pa la non baz. M pa konnen si w a tounen kote m ye, men misye pa la frè m. Ok.